Ou konprann? Se edikasyon li jwenn. Edikasyon sa e pa lekòl ki bay li. Si l leve l jwenn manman l ap joure papa l oubyen papa l ap joure manman l, manman l, kòmsi se sa yo li leve ladan yo, li pa ka bay yon lòt bagay ke sa, paske se avèk sa l abitye. So, se sa k fè, m pa vrèman ba yo enpòtans ankò, depi w wè yo vin pale anba live lan, kòmsi, dayè m pa renmen moun ki inyoran. Paske se inyorans tou k fè moun fè yon seri de bagay, m jis bloke w. That's it. Donk w a kontinye fè epav al refè yon lòt paj. Laj mwen pa enpòtan non timoun paske m jis bon m gen enpresyon menm si m ta gen 60 ans depi Bondye banm lavi li banm enèji m ap toujou kontinye fè mizik m gen dwa pa fè mizik a menm vitès m ap fè l kounya men m ap toujou kontinye fè mizik ok. Menm lè m gen 60 ans wap marye avèm wi, sa w di m la? Bon Warren Jerry ou konn manman m? Ki fè w joure manman m anba live la? E pa mwen ki fè w pa gen manman cheri. Ou konprann? Bagay sa yo pa ebranle m paske se langaj nou ki fè n ap pale jan n ap pale a. Nou pa abitye a lòt bagay, ou leve w jwenn, ou siman w konn bat manman w, se sa k fè w ka joure manman m. Mwen menm, ou pa konn manman m cheri. Ou p ap janm konn manman m tou. Manman m pa ran w, manman m pa t sou menm ban lekòl avè w. E manman m gen langaj, ou san langaj. Ou konprann? Lè w monte ou vin joure manman m anba live la, sa l fè pou ou? On bagay ou fè la? Men nou enbesil o sipèlatif. Bon, ou ka pa menm konprann sa k sipèlatif la. My bad! My bad! Nou p ap janm ka deranje m. Ok Warren, kontinye joure manman m cheri. Tande? Ay ok. Yes Jean Louis new music soon very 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 soon Map travay sou sa. Hi King Babas I'm good Michael mwa Reginald Philippe merci Man Bolo e pa tout non yo m ka pwononse byen. Wi map kenbe spò a rèd rèd Franklin Francky Classico merci Jito m meprize yo paske ou wè moun nan se pa fòt li se e sèl piti yo ka gen pou stil moun sa yo wap wè wap wè malgre m pale konsa lap stil monte lap stil kontinye di sa lap di a paske hey se pa fòt li li pa konn manman m. Li pap janm konn manman m. Manman m pa ran l, manman m pa t sou menm ban lekòl avè l. Donk ou wè se yon moun ki pa respekte manman l cheri. Ou konprann? Annie Sinor mwah! Fredy Louis pa vin anba live lan pou vin mande m pou pèsonn. Ok? Pa vin mande m pou pèsonn, nou konn nou whatever moun nan ap mande m pou li yo, nou konn paj yo, al anba paj yo, pa vin deranje m la. E Dalove, moun sa yo plis ke epav. Se de moun ki pa gen anyen pou yo fè. Se de moun, sèl jan yo santi y ap fè yon bagay, se konsa yo ka wè yo, paske ce sont des oubliés de la société. Kijan yo ka wè yo ankò si e pa anba live atis pou yo monte pou y ap joure? That's the only way. That's the only way. Edwin chéri, lè yon moun rete l antre anba yon live li joure manman w, ou pa ka pa reponn non baz. Fò w reponn. Paske dèfwa yo panse w pè yo. Mwen menm m di yo sa, m p ap janm pè yo paske lòm an jeneral se bwa sèch yo ye. M pa konte sou yo, sou Bondye m konte, m konte sou Bondye. Epi m konte sou tèt mwen. M pa menm konte sou fanmi, sou manman, papa, m konte sou Bondye a tèt pa m. So, moun nan jwenn edikasyon sa a, kon di Bib la. Padone yo Bondye paske yo pa konn sa y ap fè. Ok? Ok, ok. Sa pa menm sou moun menm. Sa pa menm, sa plis ke sou moun. Gen moun ki soumoun ki gen nen nan figi yo wi. Ok gen moun ki soumoun lè w fè yo wont. Yo santi fò yo ale paske yo wont, gen moun tou ki depase soumoun. Tu as compris, tu as compris. Ban mwen. M gen lontan m pa fè ti chante pou nou. Ki chante m ta fè ti chante pou nou la aujourd'hui même? Oh, e pa m soti sou li. Jezi, mwen sa mizik sa nan tèt mwen. Jezi, sèl ou m genyen. Papa, papa, sèl ou m rete. Tout espwa m fin ale, sèl ou m rete. Mwen pa gen fòs ankò, tanpri ede m. Oh, m tèlman renmen ti mizik sa. Wi Redjou bebe wi doudou. Anisinor, let them be baby, let them be. M kwè e paske w t anba live mwen an Benoît Stanley ki fè w ka fè sa. Ou kwè w ap janm ka wè live mwen ankò? I don't think so. Mezanmi ba yo tèlman piti. Non m pa okipe moun sa yo ouff ce sont des oubliés de la société ok fò yo fon bagay pou yo parèt that's it Zazou kòm on nèg ka posede m cheri eeh gon nèg ki posede m deja wi. Oh! Wè, pou moun sa, mon ti chante ba jen. Tout miray ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe, tout barikad. Oh. Stanley Jean se youn nan chantè ke m renmen anpil, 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 anpil. Anpil, anpil. Benoît e pa sot live la, ban m montre w ti bagay. Ban m repòte w. E petèt anyen w pa gen pou fè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Ok.